Komisè gouvèneman, toujou nan sa k ap pase nan pakè a, genyen kesyon enspektè Reno pou Polis Nasyonal Dayiti, e kote ke gen enfòmasyon k ap montre ke genyen manda depo, pou yo te mete nan depo. Men se kisa k te pase menm finalman ki fè ke nou te rive nan pwen sa a? E nou te gen yon pwoblèm, nou pa t gen pwoblèm. Nou pa t gen pwoblèm. Mwen te jis rele enspektè a pou m te pale yon bagay avè l. Oke? Enspektè a, fason l te reponn nan, mwen pa t konprann li. E fason l te reponn nan tou, e gen lè gen dosye yon sèten Octelène ki nan prizon, bon se yon frè dam ni, yon polisye, kote ke li te rive di m, nou dèyè pou n arete l. M di, o, nou dèyè pou n arete l? M pa konprann. Ok? Epi le landmen, mwen te mande siperyè yerachik imedya l, ki se DDS la, pou akonpanye l, pou vin la. Ok? Si an arivan o pakè, se pandan nou chita, n ap pale, epi lè m ap pale avèk enspektè a sou yon seri de pwen, men sa lalwa di, enspektè a pa t rive konprann. E sesi, enspektè a te menm ouvè sou mwen la, manke m règ dega nan kare m nan, an prezans direktè, ki se Mario Aubergiste. Ok? E m reyalize direktè a tout lè l ap frape, l ap pale anpil la, direktè a ap teke pye l, li pa obtanpere a siperyè l. Li pa obtanpere. Se la, e sesi m te mande direktè a pou l kite kare m nan ansanm avè l. Paske lè m wè l vle depase li, m mande pou kite kare ansanm avè l. E se malere, enspektè a pral kanpe pou l di, men arete m! Ok? Nan kare m nan. Yon polisye antre pou vin outraje yon majistra nan kare l. E m kapab di se yon bagay, efektivman, nou te fè depo a pou n remèt direktè l. Direktè a te konsyan ke sa enspektè l la fè a. Sa k te mo pa direktè a menm ki fè ke ou tonbe dakò avè l? Sa l te di w menm nan moman sa a? Non, nou aple pou n travay ansanm. E nou di. M konprann direktè a. Lè w di w konprann li, mo pa l la avè w, ki sa l te ye? Ann ale, m mèt ann avanse plis. Bon, sa rete sekrè ante ou menm avèk li. M mèt ann avanse plis. Ok, bon, e genyen o kòmansman, e sa vle di te gen arestasyon ki te fèt ke pa rapò a polisye gen pou wè avèk Nickenson Pierre Louis. Wilkinson Pierre Louis. E ou te pale avèk enspektè a nan nwit, paske arestasyon fèt nan madi, nan mèkredi a minwi ou te pale avèk enspektè a. Ou te pale avèk enspektè a, ou te mande l sa k te pase sou arestasyon sa, sa k te fèt, sa k te fèt. Wi, mwen rele enspektè a. Lè m ap gade yon seri de bagay sou rezo sosyo, mwen m pa tèlman bagay nan kesyon rezo sosyo. Moun ap rele m, yo ap mande m èske gen bagay konsa. Mwen just rele, yo di m eben rele lapolis. Moun gen yon rapò dirèk avèk se enspektè a. Mwen just rele l pou m di enspektè, èske gen sa vre? Y arete yon moun, li di m wi gen sa vre. Konprann? Lè m di men w la enfòme m. Li pa gen rezon pou w fè yon bagay pou w pa enfòme komisè a. Konprann? Epi li di m te bliye. Men jiske la se pa yon pwoblèm. Ok? Se lè m di enspektè se yon prerogativ lalwa. Toutan m ap pale w pou sa. Ok? Se la lò ke enspektè a di m, bon nou dèyè arete m. Ok? Se la a li vin tonbe sou dosye. Bon nou dèyè arete m. Nou dèyè arete m. Kiyès pa arete w? M dosye vini nan pakè e al kabinè enstriksyon. Ok? Ou pa endekse nan dosye a. Byen ke avoka vin al depoze yon plent kabinè pa la swit nan kad dosye a. Men ou di komisè a dèyè arete w. E dosye a pa nan men komisè a, se nan kabinè enstriksyon dosye a ye. Ok? Se sa ki fè mwen te mande direktè a vin avè l pou m ka fè ti pale a. Men se lè l rive la a, pwoblèm nan poze a. Ok? Se pa t nan ti echanj sa a. Echanj sa a pa t anyen. E lè l rive la a. Èske sa pa t rive nan pwen ke enspektè a sèlman ou pale avè l, li dwòl, li di ke se otorite ke li ye, men menm jan avèk ou? Se sa ou te twouve ki move a? Non, m pa di, nou pa t rive la, nou pa t rive la, men se lè l ap pale, l pa vle ban m pale, l ale nèt. Chèf li ap teke l pou l pe, l ale nèt bagay, se la ke vin. Nan lè vin gen konvèsasyon, ou frape men w sou biwo e. M pa kwè. Li di non, se fò gen respè pou li, se otorite li ye, li pa timoun. Li ta bon pa t gen bagay sa. M pa kwè. Dayè, èske ou pa t frape men w? Se moun lakay mwen. Ou pa t frape men w an biwo? Non. Claudy, enspektè a se moun lakay mwen. M pa gen pou m ta anfas enspektè a si se moun lakay mwen. Èske ou konprann? Li te gen dwa pa pa w anfas li, sa rive nan lavi. Men Claudy, tou senpleman, sa m te vle fè, Claudy, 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 pa enterè pou ki sa? Se yo k ap, se lapolis k ap arete ba komisè a. Enterè, ki enterè pou m ta genyen? Hein? Tou senpleman, Claudy. Èske ou pa t trete enspektè a kòm vakabon nan moman sa a pou di w ke fèt atansyon? Èske gen sa? Ou pa t trete l kòm vakabon? Èske gen sa? Jistan enspektè a di w konsa ke ou pa kapab trete l kòm vakabon paske nan moun konn arete kòm bandi, kòm vòlè, men lè vin la li pa konn la ansanm avèk yo. Claudy, franchman, pa t gen pawòl sa yo. Franchman, m pa raple m, Claudy. Franchman. Ou gentan bliye bonè konsa. Claudy, si m di w, si m di w, èske se yon fas a fas w ap fè, Claudy? Se yon entèwogatwa? Mwen menm? Non, men ou konnen ke Non, m konprann, mwen konprann travay la. Nou menm, n ap fè yon travay, n ap fè yon travay dezenterese. Mwen konprann, non, mwen konprann, Claudy. Menm jan ke ou gen enfòmasyon yo, men nou menm nou fouye, sa fè ke n vin la tou, pou nou konnen sa k pase. Mwen konprann. Kisa w konprann nan menm, komisè? Mwen konprann sa w di a, kesyon enspektè a di. Men ekoute, enspektè a te nan sitiyasyon difisil. Mwen di konsa ke sa se enfòmasyon ke m gen, m pa di enspektè a te nan sitiyasyon difisil pou l bay nenpòt ki bagay, paske fò m di w byen si. Èske w panse si sa rive devan direktè a, l ap di ke, kòm direktè a te la ansanm avèk enspektè a, l ap di se pa vre, ou pa t frape men w sou biwo, ou pa t trete enspektè a kòm vakabon? Pa lapenn pou m al frape men. Poukisa m oblije frape men? Èske w panse direktè a pral di otreman ke w pa t fè sa? Bon. Direktè Mario Robert Juste ki te la. Se frè dam li, Claudy. Se frè dam li, li ka di nenpòt bagay. Hein? Se frè dam li. Èske sa pa t rive tou, ou te rele minis lan, e nan kad ke minis jistis lan, nan moman sa a, pou te mande ke pou yo deplase enspektè a? Non, minis lan pa enfòme de sa. De deplasman enspektè a. Ou pa t mete minis lan okouran? Non, li pa enfòme de deplasman ke yo mande. Men, ekoute, Èske ou pa t rele minis lan sou sa? Sou sa ki te pase ant enspektè a? Non, non, minis lan pa enfòme de deplasman. Men, se sa m ap di w, èske ou pa t rele minis lan sou kesyon an? Sou ki kesyon? E pwoblèm ki te genyen antre pakè a, antre ou menm avèk enspektè a, Non, mwen di w wi. Si te gen rele pa mwen ki te rele. Si te gen rele pa mwen ki te rele. Bon. Sa ka rive se direktè a ki te rele minis lan, pou te di l, minis, men se pwoblèm ki poze nan enstitisyon an, sa ka rive. Rele enspektè a, l ka di w sa. Se toutan m di enspektè, se ou fè pati chèn penal la ou nan OPJ a. Lalwa fè tout moun ki nan chèn nan, nan OPJ. Lè gen yon operasyon k ap mennen, lè yon pwen, fò w enfòme komisè a. Ok? Ban m di w Claudy. Reno te ale, direktè a te rete la avè m pandan anviwon 2 zèdtan ap mande chans pou Reno l la. Pou polisye l la, enspektè l la. Ok? Kisa direktè a te di konsa ke ki montre ke li konsyan? Wi, direktè a di wi, efektivman, sa misye fè a pa bon. E l te menm lache, relache, kote ke l ap transfere l. Li te menm di l ap transfere l. Èske te gen yon manda darè deja? Efektivman, te gen yon manda de depo. Li deja nan pakè a, pa gen kesyon manda darè ankò. Li deja avèk sipeyè m gen yon depo pou m bay pou li. Men, ala, lè direktè a, se Mario Bergis, te chita avè m, li te mande m.